Adult jèn, se respekte tande. M pa tizè, men m renmen gen kontwòl lari a. M tèlman gen vis pou li, gen moun ki panse m son mafya. Pa vle moun pè m, mwen menm mwen pap pè w. Si w gen ide atake m, pa lapèn. Se poutèt sa k fè mwen menm mwen pa janm fimen dwòg. Yon nèg tankou. Pa janm fimen dwòg. Yon nèg tankou m ki ap veye pa ta sipoze gwòg. Travay avè m nan gen nan se pa nenpòt djòb. Mwen fè non m nan street lan tankou my main job. M twòp pou tèm gangstè, m anvi pran bal. M twòp pou rap, Yo, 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 piti, vin pale w, vin pale w, vin pale w. Kòman w fè pase nan zòn nan w pa di bonswa ti mal? Wi, pou sa m rele w, sa w ap di? Yo, m ap fè nou respekte moun nan zòn nan, m ap fè nou respekte moun nan zòn nan. Wi, e sa m fè w menm, wi. E sa m fè w. E sa m fè w. Ase la, m pa vin pale tenten la. Respekte moun tande frè m ap fè nou respekte moun nan zòn nan. M'en nou pa respekte moun menm nan zòn nan. Ou pa ka hip hop nan pa plen choz gen zòbòt gen ta. Ya, bò lakay la m poze m la. M ap pran ti van. Sa k ap fèt? Sa w regle lòt bò a la menm? Pa gen manje? M ap vini, m ap vini baby. Talè m sou ou, talè m sou ou. Ya. Ya, gen yon patnè m ki rive kote m la. M wè misye ap fè figi l yon jan. Ban m, pa gen menn. Talè cheri, m ap rele w talè. Sa k pase menm? Yo, gade sa m gen la men. Ou pa gen non menn. Sa w gen? Yo, men, pandan m ap pase anba men, gwo nèg ki ban m yon sèl siyad wi men. Kiyès moun sa menn? M pa konnen non men. On patnè k anba la k ap fè mizik? Wi men. Shit man, misye ap fè sa lontan menn. Yo, kan, wè ou konn sa, jodi a m ap bay misye yon, jodi a m ap bay misye yon leson baz. Ou konn sa m ap fè? W ap tann mwen la menn, e m ap rive lakay la. Tann mwen la, pa deplase non. Dakò menn, m ap tann ou la men. M pral jere misye baz. M pral jere misye. Shit, misye ap bay pwoblèm lontan nan zòn nan menn. Shit, misye nève m papa. Yo, tann mwen la, pa deplase non menn. Dakò menn, m ap tann ou la menn. Alo. Gen seri de bagay pou wè nan lavi sa menn. Kareman map mache menn pou nèg la ap rele m tout es mwen menn pou l banm siyad menn. Yo, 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 rive. Oh! Sa pase, pa ba retounen menn. Tout, wè pou koresponn a nèg nan zòn sa yo, si w pa mete w konsa baz, y ap pile w, y ap pile w tankou twal mouye patnè m. Ou konn sa w ap fè mwen? Kou rive kot misye a, a misye sezi menn. A se gason ye menn, gason ye menn. Ou konn sa w ap fè? W ap rive kot misye a. Ou p ap fè anyen. Ou p ap ni tire revanj, ni fè anyen. Just rive kote misye a di, men misye papa, e mwen m ap jere rès la. Ou konprann? Ya, e jan m di w la, ann ale. Si w son gangstè menm jan avè m, an nou di, m anvi pran bal. M twòp pou tèm gangstè, m anvi pran bal. M twòp pou rap, makò, m anvi pran bal. M twòp pou dlo, m klò, m anvi pran bal. Si w son gangstè menm jan avè m, an nou di, m anvi pran bal. Papa, papa, kote w pral la? Men nèg ki ban m sèl siyad la, o papa. Sa gen la? Se yo, papa. Oh. Eh, mesye, pa, kanpe, kanpe pale nou, mesye, kanpe pale nou. Sa gen la, mesye? Pa fòt mwen non, piti a k pase l pa di bonswa. Mande padon, mesye. Pa fè sa. Mande padon. M ap fè w konnen. Depi nou wè yon zo nan lari, konn se vyann ki te kouvri l. Ou konprann sa m di w la? Pa fè m sa mal, mesye. Pa fè m sa, mesye. Men m p ap ka fè anyen pou ou non, frè m. Paske zon pou pral nan Kisa pou m fè, mesye? Kisa pou m fè pou n padone? Kisa pou fè? Talè. Pa fè anyen, piti. Mande w padon. Padon pa fè anyen. Padon pa fè anyen. Yo, padon pa fè anyen. A fini, monchè. Nou pa gen anyen, nou pa gen anyen pou pale, monchè. Nou pa gen anyen, monchè. Padon pa fè anyen. M ap di w kòman pou lwa yo ka fè yon bagay pou ou. Ou konn sa k pase? Misye gen 2 kalòt pou l ba w. Ou wè radyo sa k ap fè bri a la? Sa pral nan bitasyon pou lwa yo danse. Pa fè misye mal non menn. Enben e sa m ka fè pou ou, sinon ou deja nan bitasyon. Misye ap ba w 2 kalòt epi w ap pote misye fè tou vil la. Èske w konprann sa m di w la? Pa gen pwoblèm pou m pote misye non. Pa gen pwoblèm non bòs mwen. Non men fò misye ba w kalòt. Fò misye ba w kalòt. Kite sou mwen monchè. M ap pote misye kote monchè. M ap pote misye. Ok, fè tou vil la. Fè tou vil la. Ok, ok. M ap fè nou konn moun pa bò isi. Nou fè twòp bri nan zòn nan a bagay sa. Jodi a mwen m pran w. Nan bitasyon mwen pral fè mizik.